nou se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. Ki Black Critic. Mèsi Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay! Pow! Ankò Bonjour le monde nou live du côté de Dolce for the first time ever. Enposib nan lakou New Jersey. Nedji brother sa kap fèt brother? Anfòm, anfòm, e m kontan avè nou jodi a, New Jersey akeyi m ak anpil chalè, y akeyi Enposib ak vrèman anpil chalè, donk nou pa t ka pi kontan ke sa, ou konprann, nou vin bay yon bèl ti pèfòmans, ou konnen n chaje defo, nou pa gen manti nan sa, nou bliye bay li. Èske w konn DJ a ki rele DJ Ok a te manke pèdi karyè l akoz de Enposib ki te dwe la wikenn, semèn, mwa pase l ki pat vini, tèlman l jwenn dè kòmantè, tèlman l jwenn dè apèl anonim, y ap fè l mal, y ap kraze machin li paske li pat mennen Enposib nan lakou New Jersey lè pou l te mennen l nan. Monchè, m vrèman pa t okouran, ou konprann, paske nou menm, depi yo angaje nou, depi tout bagay byen siyen sou kontra a, m panse ke djòb nou ba nou se pou n delivre, ou konprann, donk sa vle di, e m, sa vle di ekskiz a tout moun sa yo, paske se pa nou menm, ou konprann, donk si nou pa vini, men Enposib vin la Jersey, e m panse ke nou fè yon sipèb sware, paske moun yo reponn a apèl la, donk m panse tout bagay byen pase. Atravè lemond, piblik la, fan yo ap chante mizik Enposib yo, Domino, Defo, tout hit Enposib yo. Kijan w gentan retwouve Enposib pou ti tan l genyen an avèk kalite de prezans fanatik yo ba li anfas piblik la pou wè ke jan piblik la ap savoure Enposib san ke w pa t met sa nan tèt ou? E bon, m pa konnen, m panse ke se yon pakèt travay ki bay sa. Ou konprann, m vrèman panse se sa, men jan m di w la, nou menm, mizik nou se, mizik se pasyon nou. Ou konprann, donk se sa nou fè pou nou viv tou anplis. Donk, m panse ke nou blije fè l byen. Se pou sa petèt pandan ti tan sa ke nou jwenn, nou vrèman devwe a li. Donk, si w gade byen, tout mizisyen nou, nou tankou yon gwo fanmi, ou konprann, epi nou toujou ap travay. Donk, m panse ke se pi bon jan ou ka devlope yon pasyon pou yon bagay. Enposib, nan moman an la, nan pami djaz ki nan tèt HMI la, nou menm, èske nou twouve ke travay sa fèt rapid oubyen ke li te pran tan pou ke Enposib te klase pami 7 premye yo ki pi demande nan HMI? M pral reponn yon kesyon, m pral reponn yon bagay ke tout moun toujou ap pale. Se kòmsi m ta di w, anpil moun toujou panse ke Enposib gen 2 zan. Wi nou gen 2 zan, nou ta di nou gen 2 zan fòmèl. Sa vle di, m ta di w sou papye, nou gen 2 zan ke nou soti premye albòm nou. Ou konprann? Donk, m panse ke se de 2 zan fòmèl, men gon travay ki kòmanse depi lontan anvan. Sa vle di nou pase ti mizè nou, ou konprann? Nou pase ti mizè nou menm jan avèk tout djaz. Epi la m panse ke se moman an, se moman pa nou, ou konprann? Donk n ap pwofite de li o maksimòm, n ap bay moun yo mizik o maksimòm, n ap eksplwate tan sa o maksimòm. Bon, nou konnen ke nou nan epòk kanavalès, èske n ap jwenn Enposib nan pakou kanaval yo an Ayiti? Depi w te jwenn Enposib ane dènyè sou cha a, w ap jwenn li ankò chak ane nèt. Toutotan Enposib ap viv, w ap jwenn Enposib chak ane sou cha kanaval. Kisa ke nou pral jwenn nan men Enposib nan jou k ap vini yo la, avan ane a fini? E bon, ou gen, e m ap travay sou albòm la, men jan sitiyasyon peyi a ye la, ou vrèman pa ka fè okenn pwojeksyon. E donk apre kanaval, pou si ke n ap soti albòm la. Epi apre sa, gen anpil, gen anpil, gen anpil travay. M pa vle ba yo, m vle kite yo ti sipriz, men gen anpil, gen ti travay. Men trè byen, nou wè ke piblik la prèt tann ou la jiska prezan. Ou santi djaz la gentan tight anpil la? Wi, n ap travay. M di w, mwen menm depi w ban m yon konpliman, depi nou whatever sa w di, nou menm n ap travay. Se sa djòb la ye. Donk n ap toujou kontinye repete sa. E di pwochèn fwa w ap wè l, w ap wè l pi tight toujou ke jan w te wè l la. Donk se djòb la. Ankò yon fwa, felisitasyon pa rapò avèk entèraksyon ou menm ak piblik la, jan ke w ap djanm avèk piblik la, jan ke ou antre anndan piblik la, w ap fè piblik la antre anndan Enposib. Se yon travay dekip li ye, se yon travay de pro li ye. M vrèman enpresyone. M ap di w felisitasyon. E ou menm, ki mo dèv, ki mo dapresyasyon w genyen pou fan New Jersey yo? Paske w pa ta, èske w te atann a sa? Toujou gen mo pou tout moun, ou konprann, donk pou fan yo, se ke yo, se yo menm ki mete nou la, donk sa vle di tout love la se pou yo, paske si yo pat gen zòrèy sa yo pou yo te apresye sa n ap pwodui a, m pa panse ke nou t ap la, ou konprann, donk nou t ap pou kont nou, n ap fè mizik epi nou renmen mizik nou yo lakay nou, men gras a yo, nou ka soti, nou fè bal, e anpil respè pou nou, nou rekonesan fas a medya yo, paske nou ba nou exposure a, ou vin la ou entèvyouwe m apre show a, sa vle di nou fè pil pale. Epi anpil remèsiman ak ekip mwen, ou konprann, donk ekip djaz la, avèk mizisyen m yo, avèk tout moun nèt, avèk Enposib la, se sa ki enposib la, se pa mwen ki enposib la, se tout yon ekip, se management, sot nan batè, tanbourinè, tout moun nèt. Ou gen defo? Chaje defo. M pa manke defo. Ni 1. Ban m 2. Ou te wè 2 nan kòmansman videyo a. Se sa, se Nedji de Enposib ki te la avèk nou, ki t ap, nou gen DJ OK, ki se youn nan famous DJ entènasyonal, DJ Wyclef Jean. Let me tell you something, ladies and gentlemen, this is one of the famous DJ in the building, DJ OK. DJ OK, what's going on, man? An anglè oubyen an kreyòl? Kreyòl la, ban m kreyòl la. An kreyòl. DJ OK, you got a new slogan. Yes. You know, you don't do party, you do event. What does that mean? That means people go to parties. People enjoy a party. You forget about parties. But when you go to an event, you remember that event. Can you explain a little bit about it? Yeah. When was the last bal you went to? Yeah, what was it? See, you can't even remember. Okay. When was the last big event you been to? That was in Manhattan. Exactly my point. People remember events. I don't throw parties. I throw events. So every time I do something, it's gonna be something rememberable. Okay, we're waiting for you on the mixtape. Okay, how long you gonna take for the mixtape? I actually just dropped one recently. I just dropped a video mix. Oh, video mix. Video mix on YouTube. So it's all the konpa bands mixed live on YouTube. What you got next between DJ OK and Wyclef Jean? Wyclef Jean. Actually, right now, the tour just finished. Okay. Right now, we're working on the 2019 tour. So we're gonna hit the road, a lot of international events. Wow. Okay. What's next for DJ OK in Jersey? Event. Let's say it like that. I can't tell you my secrets, man. No, come on, man. Talk to me. Talk to me. Sekrè a Black Critic. Pale avè m. No! Je t'aime. Du, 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 du. Yo, ladies and gentlemen, that was my little brother DJ OK. Wow. The fake dread, you know what I mean? So, yo, DJ OK. Yes. Kisa w fè lè w ap fè yon fèt pou genyen 400 fanm, 7 gason? Monchè, m gen pwoblèm sa depi m piti. M pa gen zanmi gason. M bezwen de twa lòt zanmi gason epi tou. I should have at least. What about me? I'm your friend, okay? Je t'aime. Ladies and gentlemen, I'm going. My name Black Critic Show. Se te DJ OK ki te la, ki te mennen Enposib nan lakou New Jersey for the first time. Ankò yon fwa, e se yon travay dekip li ye, se yon travay de pro li ye. La a, nou gen youn nan konpayi son ki trè pwisan nan moman an la jiska prezan, se Rodney ki pran New Jersey. Nou ka di New Jersey, èske nou ka oze nou pèmèt nou di gen 2, genyen Rodney, gen menm jan, gen Method Sound e Brother Sound, epi yo pa nan konpetisyon. Se zanmi yo ye, se Method Sound ki vin ede, se Brother Sound ki vin ede Method Sound. Lè Brother Sound ap fè son, Method Sound al ede l. Sa se vle di nou wè ke Ayisyen ap travay nan lakou New Jersey. Rodney, kijan ou santi biznis la pandan 3 dènye ane pase yo la? Monchè, pou ke m di w byen, biznis la ap byen pase. L ap trè, trè byen pase, sitou nan epòk sa, nan epòk sa, bagay yo bizi anpil, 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 anpil. Monchè, m ap tou big up DJ OK, man, men pou m di w byen, m pa t panse fèt sa t ap, m pa t panse fèt sa t ap pran konsa, man. Yeah. M enpresyone. The VIP was sold out. VIP was sold out. Ou konprann sa m di w la, e menm m pa t panse djaz sa te gen tout fanatik sa yo, man. E menm m tande mizik Defo a, m wè videyo a, men m pa t panse Defo a te gen tout efori sa dèyè l. Medam yo danse, medam yo, e pa de fanm ki la non, baz. Pa de medam ki la non. Gen afè, gen afè. Men mon nimewo m pa pran. M son nèg serye. Gen afè, non, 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 men gen afè, but I mean, pou m di w byen, DJ OK definitely put in a great, great event. E se premye fwa m deal avèk misye pou ke mwen di w byen. Li peye w? Of course, maestro. Atis. M poko jwenn anyen non mwen. E mwen k ap fè demach yo, m poko jwenn anyen non. Ou t ap ri m. Non men, monchè, pou ke m di w byen, se pou m gon pwomotè konsa ki k ap pwomote lamizik ayisyèn ki serye, se ra. Paske, jan m di w la, nèg pran kou. Jenero ka di w sa, nèg pran kou. Sa m di w lan, but, men misye se, that's definitely a serious guy, man. Rodney, m ap di w mèsi, m ap kite w ale, brother, pou ke ou ka al pran aktivite w. Kisa w gen pou nan jou k ap vini yo la? Bon, nou gen, bon, kisa n gen la? Bon, nou gen 5 lan, nou gen 5 lan trè pwochènman la, m kwè nou gen Djakout, epi nou gen Kreyòl, a pa Kreyòl la non, nou gen Zenglen le 24 la, epi nou gen Djakout ankò le 31. N ap bouje, man. Non men felisitasyon, man. Ah, of course, atis. M poko touche non. W ap touche kanmenm. Ah, men ok. Off the camera. Yo, once again, se te Black Critic Show te la avè w. Thank you so much. Ankò yon fwa, nou pa konn kijan pou nou remèsye kouzen nou ki se Osnal Bois Douce ki te la, ki t ap ban nou yon travay vrèman ekstwòdinè. Osnal, once again, man, you do a great job. Thank you so much, man. À la prochaine. Thank you.